Ololo, ye, hey, me santi mne la jwa, ato, konsa pou yon sel gren jwe, monte yon teren pou lap savonen yon ekip konsa? Frense se mien eme, menisa fe etranji a Claude Joseph fe kriz pramina de lankori apre deklarasyon sa. Se vre jovenel mouri, men proje jovenel yo padwe mouri se pou peyi al tap fe yo. E sak bel nan istwa, li ekri premier minis Ariel Henry pou l'dil. Gade peyem, Haiti pagin lod pou l'pran nan men Republik Dominikene. Proje konstruksyon. Kanal irigasyon, rivye masak la, fol kontinye li pasipose si kampe. <laughs> Menam, matmoazel, zemensye, mbralbo tout detay. Parol sa fe, la republik frize. La avre, mbakache dou, mresi pa kompran sa Amerike ap fe nou la. Vwase se bien eme, panan an pil moun ap ton operasyon milite, oh oh, apre plis pase yon mwa, baz 400 ma ozo chouazi libere demisyone. Mprale eksplike ou ki sa, Biden di. Ki sa, misyon ki te voye moun yo pa borisi di. E pou sa, ou va komprend tout bon eske baz 400 ma ozo te kidnape 17 misyoner tout bon vre. Janti pou an feb kreol la dil, zafen neg pa jom piti nou, se pye konsol ki piti. Se sou parol sa map di ou biyen vini, padan map evite ou rale chèz ou chita. Fou kon somi en fò pa ou rentre la ka ou se yon plezir, mpral ba ou tout tripotay sa yon nan boti mamit, san retire et san mette. Bonjour, bonsoi tout moun kouman ou ye. Encore une fois, m'a dire merci. Merci parce qu'on fait confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité ou patience patience. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonnez. Et merci parce qu'on partage vidéo vidéo, Ça fait nous plaisir pil pil. en pile en pile. Encore une fois, si vous êtes sous n'hésitez là, pas hésiter à activer la cloche de notification bon pour là, pour pas rater aucune vidéo. C'est Zami ou Foucault. Nous, nous avons quelque chose présenté où yont compte? Et compte ça qui c'était? Petit Petit fait président. Mais s'il y a chaque fanatique qui te commenté, réponse dans ses aiguilles. Un petit cric-crac pour nouveau compte que nous gagnons. yont petit bonhomme, caplin-caille. bonhomme, caplin-caille. Pas hésiter à quitter l'élément de réponse par là, dans le commentaire là. Ça fait nous plaisir. Anpil, anpil Gwa nouvel Mounan myo, bienvin Se sou tak 609 ou konekte Ne pot kote ou ye Depi ou se Haitien Ou dwe kont tout sa kap pase An Haiti, kou al ekranje Pabliye abone, komante, laike Pataje videyo apou travay la Kapab avanse, zami pa ou fou koko Menan matmoazel, zemensye Si se mwen kap di ou ou pap kwe <coughs> Me apre deklarasyon sa Klo Josefine fe Aya ay, ay, bon ya ege bon diye, peyi a friz. Peyi a friz vreze se, se. Ou kon nou elor pren nan yon pon gong gong, gong moun ti kole nan kon tout so, fe ou vi rotoune. Ou de kole le son problem, li ret la la foutou problem, le kon so pa gen le choua ansa mak li ke dega jo gade nou kolabore avel. Depi apre asasin nan prezident Jovenel Moïse, N ap rappele nou, avan Claude Joseph te fe passe seman vek premier minisariel Henry, li te fe ti deklarasyon sa. Pou Jovenel Jeune Justice, mpa ge problem, yo met asasine mto. En rappele nou, skandal dosye sa te fe, kanal irrigasyon Jovenel tap konstiwi, eh, nan wana amet sou rivye masak, nou rappele nou dosye sa. Hm. Bakay sa te fe tout plim nan do Dominikien levey, Le dosye sa koman se bay problem, bay problem, sa so atan de ya, Claude Joseph an person te ki te peyi da Haiti, la l foun an kont lout bora. La li ven an peyi yo, li di me koman, monsye, nou tro egois. Nou tou an visye, nou tou an stupide, nou tou an safla ou, nou pa ka vle prent tout pou kont nou, tandike Rivière m de kapap di, pi fos Haïti l'passe, lal tobe nan prent pou la. Nou blye si te geyon trete, nou te siye nan l'anè 1929, men nou pa ka fe bagay la kon sa. El te mèm di yo gade, nou kostwi 11 kanal, Haïti sou premier kanal li ya, epi pou tout plim nan do nou leve kon sa. men nou tro visye, monsye. Nou pa kafe bagay la konsa. Kompran bien, wou fraze se. Yo konstwi onz. Yo konstwi onz kanal. E pi nou men nap konstwi premye ti gren pa nou an. Gade nou, ki pral pèmèt pe peyizan, jwen dlo, mèm si gen la pli, a mèm si pa gen la pli, mèdam matwazelze, monsye, pou kapap gen manje. Men yo kan pa kwa, yo pa vle, yo pa dakoy, yo jal, yo dou, non. Sa pa suppose fèt. Je franchement, ou pouvez voir les gens qui ça, vous pouvez les ça avec 21 vétérination, frères et sœurs. Donc, il y des qui ont mouri, des ça tellement fait sous la tête, ils tellement fait des choses, je suis capable de, de dire, magie a contre-magie, la prière quoi ça, la prière. Donc, toute force, ça a courir derrière les gens. Franchement, ils tombe frères et sœurs, ils ont assez hésité. Oh oui, yota lever zombie etc. li pas ka paré, c'est se dans famille yo pour aller chercher. Bagay ça même pas se bon la Messia fois. Messie a bolette, bolette mal tombé, oh oh, yo prend Messie à tout ton cheval li te gen. Là au fin à tout cheval, oh. rapidement nouvelle vin joindre madame nique te 8 petites. Yo dit madame ne sous pas dégager au konverti, Eh bien yop vin cheko parce que Messie a pas séparé. Kansi te ban ki pren lan, li pa ka separe l to apiti E sak fe freze se, gonseri de moun ki kon pral mouro moun, moun nabel, labgra, etc Donk sa isye nouye, nou konti sayo tre bien pasim Donk, menan matmoazelze mesye, pou yo menm yo konstwi 11 kanal pi pala, E pi a iti sou promyen ti gren pal la, ouwe koman moun yo estomake Ouwe koman moun yo jalou, pou ki sayo fe sa Fwese se, si hait si ta nan gran gou, si hait si ta arrive moment, Dominiké, Dominiké an mouman, yo pa ka manje. Dominiken, gouvenman Dominiken, a prefere koupon pou yet li, la prefere koupon pou yel pou l'bay hait si e manje. Ma ke sa ? La préférée coupe pour y être, ou bien coupé, ou même, pou si pour le ici manger. Oh, pour le t'acquitter, nous allons planter patates, planter bananes, planter yam, planter maïs, planter piti mille Ou à poser une question pour qui ça? c'est là ou pas, faut. Eh bien, bon, m'expliquez-vous. Léon kito t'aura planté Pomme de te, plante chou, plante patate, etc. Le an ki tou konstitui ka nan lirigasyon. Kompran biye ou bon. Sou pa gouprezi tan gen gren nan moun dal. Joun wap fen. Le an pa ki tou konstitui ka nan lirigasyon ki pral pemet. Se pa selman le lapli ton be. Gade non, wap joun ti dlo pou itilize. Kit lapli, kit page lapli, wap toujou kapab fe jade. Kit gen sezon, kit page sezon, wap toujou kapet gren nan bate. Paske wap joun dlo wap pou ouze jade. Dok nap gen manje la kay nou. E se si, moun sa wakite kon nap kite gran nan, debake sou fon tia si nan wana met, a lachete bagay nan men yo. Yo pa pa lachete, dok kounya yo men yo ap genye, nou selman pou yo manje, e pou yo van ansama avèk lòt departman. Eske nou komprende freze se? Dok imediatman yo wè ket, si yo mnel vini fè kanal sa, nou chale wè, wi? nou pa fè l'ajan lan nou, pagè l'ajan la pa la pou nou lan nou. Pase, koman nou pral fe vansan nou gen yo? Nou pabjouen moun poun vanyo? Dok l'esensyal, se rete an kwa bay problem, bay problem, bay problem pou e koman nou te kapab stoppe travay kap fet la? E se yon nan bagay freze se, ki pral fe Jovenel Moïse pral voe divers soldat. On a la meilleure aller sous frontière pour la sécuriser parce que fuck travail la fête, ma fait travail dans bout de temps qu'on a alors sorti pour bon problème, tandis qu'on a même eu 11 qui virent la caillou qui débouchaient sur la caillou pour même, moi sur le petit premier pas, Et puis ça a passé, on tombait bon problème. Et Dominique était a même aller puis nous on a dos, oui, rivière massacre, prenez sens, n'en pays pas. Bon, prenez sens, n'en payez pas, et puis nous pas tout qu'un bel et puis n'avons faire fait discussion. Et puis regardez-nous si il choisi boucher et au je vais goûter nos fraises, Esko wade zin? Esko wade kouze? Si a iti bouchel, ba, yo pa mwenon gout nou? Donk fwese sè mwen eme, minis zafè edranje, Claude Joseph, <laughs> ekri, Premier Minis Ariel Henry, men sal dil, e eh bin fwese sè mwen eme, <laughs> ak proje baraj, sou rivye masakla, Prezident Jovenel Moïse, te koman se fè ya, lidi kley, Ki yes ou do e suiv. Se travay jovenel te koman se fe yo, se yo pou kontinye fe. Tande bie ou fraze se. Jo, Claude Joseph diti kompe ya, ak proje baraj sou rivye masak la. Jovenel Moïse te koman se fe ya, di ki yes ou supose suiv. Se sa ki nan enterre nasyon a yi sinyan. E mou sak fe kem kontan. Tande bie ou. Se sa ki nan entere nasyon haisyen. Chris Boulit mwen se sa ki nan entere nou vreye. Se sak nan entere peyizan Se sak nan entere ou ki nan enterem Paske se li ka pemet nou Jouen nou depot pwa Se li ka pemet nou Jouen nou bon grin pomme de te peyi Se li ka pemet nou freze se Jouen nou bel zepi mayi Se li nan avantaj peyizan Eske yon akon politik nan avantaj peyizan Non Sil te nan avantaj peyizan Le konsa peyi da iti tap ver deja tout kote tap gen manje, dat yo ap siye akon, apre chak prezident toujou gon akon kap siye. Komprende bien, ou mè damat mweseleze mèsyo, sa pa nan interè nou, dosye akon, sa sa gade nou. ça, ça, garde nous parce que, les autres, le s'y encore pour y prendre pouvoir. À chaque fois, ça arrivait, eh bien, c'est so, équipe monde qui met tête ensemble pour y voler, pour y l'État. Est-ce que c'est pour paysans le bon? Non. Depuis qu'il est étaient qu'on arrive sous paysan comme ça, avec dossier à quoi yo. Jamais dans l'histoire. C'est construction barrage, la fraise et ce. Lèl fini, e biye glosa, nap kapab jouni pou nou ouze jade, pou nou fè manje bi pou nou manje. E kon sa tou lèl fin fè manje a, nap kapab pren la den pou nou vande, pou nou beye l'ekol pitit nou, pou nou ede ekonomi peyi nou. Se sa ki itil, se sa ki important, se lik nan entere nou. Don kon seri de dirijan pa borisit, debi yon monte ou yo fe det ou agoude, freze se, ebyen eh yon pa bezon kon an yon kon. Yon pa p travay nan entere pepla. Se kanal irigasyon ki nan entere nou, pase seli ka pemet nou, jwen manje. Me akon politik, sa sa pralitil nou. Don lo apte de chak parti politik, ki si yon akon chak mwala fe en milyon de goud. Eske nou men, freze se, en milyon de goud sa vin jwen nou. Non, ou mèm ki nan peyizan, ou ki nan diaspora ki ge fèm yon de yo kap fè ti jade. Eske emil yon gout sa arrive sou yo? Non, se ou mèm ki toujou bat lo pou fè bè, gade nou travay di pou fè edikasyon, jisk aske pou yon rekomman, ge paran, gade nou ki vende te, ki vende tout avou a yo, pou tchouay pou chache la ajan ba ou, pou yon vò yon pati, pou al bat lòd boyon fason, pou ti sa kap vini deye yo freze se, pou yo kagoun lavi mi yo. Men, si pe yi ya, si pil dirijen ou pat yon ekip dirijen visye saf. Donk, ou pat men bezwe fè tout e fò sa, ou tap leve vè vè nan fò pou pati pou alò lòt kote, men yo tap mette de projè. L'argent qui gagne dans pays il y a pas de fait avachouli pour ramarcher pour aller régler dossier personnel mais il t'a mettre une série de projets sous pied ça permet toute jeune rester là n'a travail et puis n'a relever économie nous mais a même qui ne sont pas sous travail et non seulement ça tout c'est sous voler au campé c'est sous un accord pour comment soient capables capable voler plus donc à quoi vous avez signé à gauche, à droite actuellement la phrase est ce Son concours pour connaître qui est cap volé plus, oui. Ah ah Pour pas connaître. Oui? Son concours qui cap fait pour qui est cap volé plus. Et puis, après, on peut boutre au gueuillet pour chita pour y'a réuni. Puis dit-moi, même sous tel gouvernement, mais qui va aller là, je me faire, vale oui. Dans tel transition, mais qui va aller là, je me voler oui. Son concours qui est fait. So kon kou kap fet freze se Ou kon nou elen ou ekip vole Fin brase non la ri Apre sa nan aswa yo Tout re in yo ap jo a zap Yo dou mwen men men sa m vole A ah, me koman m koupe bou setel Kom si yo fyer Se men m jop Bon ekip politisyen sa yo Lortan de yo fin kase koupe ya Apre sa yo gep yo al chit non kote Swa nan pe ya ou bien Ande yo pe ya non lot pe Yo chita koun ya la yo bay blag oh, oh. Me ki sa m fe entel Me ki janm bo sou tel en entel oui. Me ki janm bo sou prezident Me ki valen l'argent volé oui mais comment me faire prendre lui mais ma il parce que moi képé dit l'argent ça veut dire ouais mon neuf fille pour l'Abdou mais comment le voler l'argent encore cap si est offert c'est son concours Son concours cap fait ki esk ap biye pase, ki esk ki pral mal pase, apre sa wap tade, hum, me zami, ane a finim pa fe reset, sa akol la pa pase. Me dosi akon sa, sa vezi, sou bagay wap fe antroyo, epi apre sa pou yo ale chita, pou yo ap dou, me ki vale la jan, mwen vole nan tel gouvenman. Sou bagay ki osi sep, me sa ki nan entere peyi ya, sa ki nan entere ou ki nan entere mnan, ki nan entere peyi zan freze se. Koprande biye, C'est n'est pas lié aux gens me font. Je ne pas combien de en engrais vendent. Combien de fumier vendent. Combien, hein? combien de titane hein? Combien lui la spéciaux vendent, frères et sœurs. Est-ce Est qu'on tendait parler des ça yo? Est-ce qu'on tendait Ariel Henry parler de, Est en -Henri parlo de ensemble des routes, Jovenel, comment c'est fait, pas fini Comment nous t'es capable de continuer le projet yon, en attendant que l'autre président monte mais centrales électrique Kafoua bon là pour payer, pour yo bay courant on peut pas même pas des matissans etc. Mais mon wa toute journée li net li juis banel la de consomme banan si gang et tandis que li même encore frère il li tape pas la gang mais c'est quoi l'histoire ba Dieu c'est pour gang li sont gang li sont assassins, li sont assas, impliqués dans dans tuer président et puis, ou va négocier à gang. Bon, fait déjà, puis, kounya là, et la, ou pour voir pouvoir, kounya, venir vin propos du Non, mon cher, pas pour se le ça. N'est de nouveau, ou a pas arriver jusqu'à la PM, non. N'est de nouveau, ou a pas arriver jusqu'à là. Ou t'as pas la, badio, badio qui implique ni mel ni pièle, tout colle entre dans tout président. Kounya là, ou vin nou, ou pas gang. Ou nan negosya gen, sot ap fè nan hotel Montana, lò tap pale to a 4 di maten, san ma badyo apre prezidentè moun riyan. Nan ban nou eksplikasyon, peyèm ban nou ti detay, pou ban nan negosya gen, avè sot nou kontra l'esprit moun paborisit. Donk, frese se bien eme, kou lòt Josef eksplike peyèm nan kle, li dil tan pri fre, pa gade nou. Konstruksyon baraj la. Jovenel tap fe ya, di kle ki yes ou supose suiv. Di ki sa ou do e fe apre jovenel fin mouri. Me plizien mwa depi jovenel mouri. Esko jam ntande de proje ki tap fet yo pou yo kontinue tout ret kampen na wout. Ou kontre, goun seri de minis ki tap travay, ki tege tout plan nan men yo, ki tap kole kole pou fin analizon proje, nou kapab wè freze se, yo voye minis sa yo wali. Dakou... Na de jwa seris. Nou kon net. Gason sa mba kache dou. Yo fèl travay pi. Yo vnen fèl travay pi. Red basse. Bef chen. Ha la tra ka papa. Donk. Lou wou el ale. Nouvo minis. Travay la freze se. Ki esken jantande li pale. Esken jantande sa existe. Sa ve di chita la. Nou ge sekirite. Nou ge maschin. Yo peye nou. Vire de son. Oui, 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 oui. Febri nan zorey moun. E pi se pan yon ki serye nan pregle. Anye ki se rye yo pap regle. Esk otan de gon proje kap kontinue? Esk otan de Ariel Henry fon disku pou l do kon sa? Oui, sa prezidente koman se fe ya. Dok an ata da gouverge eleksyon pou lot gouvernement monte. Me proje sa yo yo ap kontinue. Pase sa yo se pou peyi ya fok yo fini. ou pas chanter des bagailles comme ça, parce que c'est un accord qui pouvait faire, les accords, regardez, nous on prenons les compacts de bagailles, pour faire les volets, plus et puis après ça, les prenons le président monter et mettre des Nous prenons le président 100 jours. Nous prenons le président 100 jours. Oui, pour nous, ça le faire, 100 jours. Oh, oh, après 100 jours, ça, frères et sœurs, nous prenons le commencer dans des petites manifestations, des petites dits, des petites dates. C'est comme ça que ça bagaille a commencé. Et puis, le président, même, monté le pas, dans n'en rien en caisse, l'État, il pour le brasser tout côté, pour lui, comment il démarrer quelques projet. et puis, vous, vous oh, pa commencez pa si à faire manifestation. Oh, pays pas dix, pays pas d'être, mais, oubliez, si, eux, même, y étaient virés, viré ont quitté, qu'est-ce la craser à zéro. Et puis, vous aller, je n'en pas quatre, l'autre journaliste, chimpanzé, même, j'avais, yo, une équipe bonne, journaliste, prostituée, qui le camp de cap doure président président date si, mais c'est c'est là commencé baï chalet parce que yo même tout yo t'ai fait partie de accord qui tape chien yo t'ai dans voler yo t'ai dans ramasser l'argent donc les pour yo mettre tête yo ensemble pour voler pour détruire pour craser ou pour yo you n'ap niché l'autre mais coup pour construire, regardez-nous tout monde a pral les pieds comme yo fin voler O liye ou ta ankouraje ou, bon le bra, ebi yo menm ankon, yo pral kampan kwa devan pou ou je ou la, paske si yo kite ou fel, yo pap jwen kote pou yo vole ankon. Dok fwese se bien eme, e sa ki mette peyi ya nan tout vie bagay sa yo, se paske blak la san sans. Pou nou peyi, gonseri dene kap fe 30 milyon, gonseri dene kap fe 42 milyon, gine kap fe 20 milyon, Jou gade nou l'ajan pa vin jwen ni, gade nou papye sinye pou lal pren nan rezèv bank sentral direk. Eske son blak kap fè l'ajan sa nan peya? Non. O kontre, si gon blak kap fon ti mouni, ou ta di gonser de gro gang nan peya, son blak menm jave yo, ki ta suppose ap eh, sekurize li. Non, yo menm ankon patron ek blanche ap bayo zan pou yo alvi de sou blak pare yo a pou tou yel. Kon kaka aran. Donk freze se biene me, kompran bien we oui, pou nou peyi gon seri de neg ka fe 42 milyon dola nan gaz ba mwa. Or konbien la ajan nan bezwe pou nou fe eleksyon nan peyi a freze se. <laughs> Li pa arriva avek 80 milyon dola nou pou nou fe eleksyon nan peyi nou. Donk 2 mwa mwen siye sa yo te ka jos kol ansan pou nou fe eleksyon. Ebyen eh se ekip ban ti vi siye sa yo kla. Là où est a pouvoir de transition, ils ont volé, ils ont volé, ils volé pays à tête en bas. Qu'on y a blanc, lui même lui pas pour qu'à accepter bagarre marché comme ça. Là dit monsieur gardez regardez nos fans faire élection. Il y a dit blanc, bon nos bagui qui a boule faire élection. tandis que il a volé, il a volé, il dit nous va qui cop. Qu'on y a blanc même qui besoin de libérer l'ensemble avec nous les longe l'argent jambe nous pour faire élection. Est-ce qu'on comprend ce comme ça? Sa? Et chaque fois qu'faudrait pays à venir revenant niveaulier là? C'est juste pour question de bobot oui? Se pa joun e jodi a bo bot lap bay problem nou, freze se bo m'eksplike nou. Eske nou sonje dosye Preval la? Prezident Preval, al epok kon bel fom, prezident reme. Epi sotan de a nou sonje met, eh, M. Sarre, le Frank Sine, je m'rapel. Mi se tege kompa yi telefon na peyi da yi di. Mi se reme madam neg la, el wesef neg fom sa, li vle pou fom ane. Fòm sa, si m pa matil se fòm mi Dimitri Vob, fòm se se bien eme. Dok, imajin nou, ou nek ki ge kompa yi telefon nan peyi da iti, nek la gen kob nanmel, nespa? Nek la gen bras pou l'okup ou. <laughs> Me fòm nan pa fwa li anvi tit, li pa anvi direktor, kompa ya. Men, se madan prezident l'anviye, sotan deyay ou pral wine misi, ou pral prefok si debet nan prizon, gade non sezi, bielet, setera, fè tout radot nette. apre sa ou pral prami misye pral oblije kite peyi da iti, woyan jepi fom nan lejwen prevale. Donk, imediatman prevale la vin don be la, lesa Dimitri vop te bouda shirel pat kapeswa. Eh? <tih> E pi sa ki bral pa se freze se koun ya misye bral nan pou vwa li fomil nan pou vwa freze se. Sotan de ya, fom sa bral la koz yo levon paket proje, dosye kouran, etsetera, longe ba iti kompesa. Neg ap fe kob, kontrasi yon pou ven se tan, tranta, etsetera. O oh, madame Dimitri tou se men fomil bou lor, sa pa ti freze se, nou pronan tout sak pa bon ila. E pi sotan de a freze sebyen de me, negap fe milyon, negap entre milyon, negap pre douze ne milyon pou li, e de a chankose ou menm ki me direkte dok, et setera, dok l'ajan a brase la. E pi gonseri de ti male reki an ba net, kap travayi, nan e de a ch, defro konta de chek yo pa soti, yo pa ka jwenn l'ajan, tandi ke l'ajan de bloki. Eske n kompre yon situasyon freze se? Adjela vi sa o! epi sotan de a, l ajan petro karib e pral komanse de patia, ou pral pase pre matel il ap, de patia moso pa moso pase, se men moun yo, epi sotan de a, ou pral pran prive an kon lo chimpanzè de la republik, kap si yon kontra 27 l ane, 30 l ane, 100 an, 200 an, pou nek yo, epi, Ou kon sa grav la? Privel al fe pey ya tout mal sa. Koumye fwa kon ta de jounalist ka prevolte? Ou yi jovenel di jovenel dat la? Pou ke yore le privel pou vin repon de kesyon la jistis? Ou pap jan mta de bagay kon sa? Pas se privel el tap volen an leta, li te la ansan mak yo. Li te bayo nan bagay la tout.

Faut ça que l'aîn en tête, nous. Donc. Ki le monsye yo ap travay nan entere peyi ya? E ka nan lirigasyon an kap itil mwen? Akon politik la pap itil mwen merd? Akon politik la pap itil populasyon an yon merd? Sa pap itil nou? Akon politik yo se pou yo? Mese le ge kou ran nan peyi ya? Le wout yo fet sa pemet mwen? Le mbral achete ti bagay pou mvin van? Le mbral wafan mi mwen? Le mbral plante? Map kap ap monton masjine sanke sote mba beze kom si? Gade nou, msantim geta orive nan sial sans beaucoup passer et sans beaucoup toucher la ligne, frères et Donc, les conséquences m'a senti mal à l'aise, route là la en forme, machine n'ap couru sans qu'elle saute depuis, m'fin la prière, je mbralan bien et m'ap tout nan bien. Les canaux là faites la frères et ça permet de jouen joindre de l'eau, même si la plie pas tombe eh bien, je m'a toujours toujou ka faire manger, m'a toujours qu'à planter la tête. Le gen kouran freze se, sa apè demach ton ti frize meton kote pou m konserve pou m fè ti biznis, pou m jouen kouran pou m etudye etc. Pou chale patouye m si m desen patou prens mal etudye. Se sa kapitil mwen. Me akon politik la sa papitil mwen mèrd. Ni gouvenan sa apèze kit litel ou kit litel leje. Se si kit yote furel nou bok, nepot sa yote fe pou yote apèze la. Sa yo pap util populasyon yon mèrd. Si le ou te vet, yo pat fe mamit, se pa jounen joudi a le ou se chwa fe mamit. Si le ndap gou men konjou vnel, nou pat jom goun akon, nou pat jom goun plan vre, e pa jounen joudi a navin goun plan, le bagay la vin vire net nan menouan. Se sak fem dou joudil, goun seri de gwo moun ki mouri nan peyi ya, yo ka pa jounen jistis ansan avèk mod de yu la jistis nou gen yon ki implike nan tou ye prezident paske se yo pral ekri manda. ki pral woye tanti ke prezidans sou pouvoi, e seman dan sak pral kondi jisk ka asasinal 7 juye 2021. Donk, sak arive lwa jen justice men, gon fason politisyen nan peyi de Haiti ap fini aktuelman la, gon jen yo ap dekale, gon jen tout moun ap woye ki yes yo e, donk, kare yo tout fini la tout. Yo tout fini la, pa gran yo ka ye nan peyi ya, gon seri de moun ki pap jaman ye nan peyi ya, men mou ka zek yo pap ye nan peyi ya. Yo ka toujou la pfe pou pa gan monte de son. Se sak fwe gro e ki ki telman santi yo fini mal, wap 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 plus ap batay pou transisyon ke eleksyon. Sou bagay ki yo si sen. Wap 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 batay plus pou transisyon ke eleksyon paske kar ya yo fini. Aleluya yo fini yo pa gal siis nan politik ankon. Yo pa gen diskou pou konvek moun ankon. Donk tout moun wè anbayo wè longè pandil yo freze se. Sou bagay ki yo si sen. Donk an tou ka, Bravo Claude Joseph, encore bravo. Et ceci, ça prend l'autre gros problème, parce que Jean-Ariel, 4-4-2, l'oblige à prendre notre non mais c'est doming. ou un samedi, il prend les 1-2, 1-2, pour papa Abinadel, pas frappel, et ce qui est, ce qui campe derrière Abinadel, c'est même boulot. Nous rappelons, nous connaissons, parce que c'est même famille, c'est même côté, c'est sorti, frère et ça il n'y a pas donc Ariel qui n'a pas son poupé, well, lié, c'est pas et on gocho prend chalet à droite à toi pour garder celle Claude Joseph qui revenu revennelis qui n'a pas pouvoir et puis c'est conseillé à saboter Donc ou pas de carré révoquer depuis bien avant ou a là révoquer le sur le scandale qui prend fait dans pays La bagaille là pas bon pour vous même et non seulement ça tout quand même en prison parce que tout et Dossier, ap, nan, la, oui, net, et la, bagarre la a compliqué, <laughs> oui. Moun, nan, la, la, tout problème, et non seulement ça, tout, ou même, ki pi, ou, ki pi, ou, gradé, ou, baka, révoquer Donc, baga, la a net, nan, mais Mesdames, mademoiselles et messieurs, eh bien, insolite, nous, poujoune, jodia, j'en ap, regardé cette vidéo, ça. Oh, là la, la, oh, la, vache, mes amis, oh oh, eh, eh, monsieur t'es te, gè, compte, Nou nou freze se, imagine nou pou nou ap foun ti jwet, an ti chokon sa, epi pou neg la ki kote la l desan pi el. Oh my God, kaba e la biye griyate ya. <laughs> Ayy, ba y sa telmo fragil. Epi pou wese la pou neg la l depoze pi el. Oh la vache, oh non, oh non, oh non. Nou tap gome freze se, mba tap kapab. Oh! Oh! No konn oujant tete sensible imagine ou pou moun sa son mec ta descend sous tete sa jan boule grain fragile et puis nèg descend piedl eh ça son complot misye ta misye te misye te reserve ça même pou ti complot regarde des vidéos pourquoi je cherche en regarde des vidéos <laughs> bah, a non, mais, monsieur c'est pas moi Qui bah elle fait mal frère. oh quand on fait on rêve pour y couper qui qui tout sauter pour qu'elle me là tellement là au mauvaise sensation hein c'est pas c'est pas non non mais galé quand on me dit que pas et c'est pas c'est pas sous moins non pile bah elle a fait mal me sent-il fait mal pas besoin rien encore Chaise saute sous tête, lit tomber sous épaule. Bon, dossier 400 marozos avec missionnaire, ça, yo. Franchement, mesdames, hey, non, bagay la gala compliqué, la gala Mais En pile, moun rete gardé, non? Yo, le calaison, yo, yo, a tanti sauce, hein. Non, bah, 400 marozos pou pour passer sauce, pour manger, parce que, Américains a faire opération. Suspense! Suspense! <laughs> Zen, montè te de san, ton sentan ke ti deklarasyon, e pi plip plip, e pi, e pot paol me zon bloche Obraldino, wil bagè nou vel yo de bon mwal, bakon sa kap pase, bakon nan, bon, freze se, zon ble moun yo te konvet si, oh, oh, ye, koun kote bagay e la grav la, ye an promye nouvel kouri bou, fè komprende ke 17 misyonè ou libere. Apre se Obraldino se dek libere. Dek libere ya se paske yo malade. Rapidement, et eh bien, responsable mission, pour qu'on note, dit dit, vous sorti bel et bien en forme, il va pas gagné. Frère ça. gouvernement, ça dirigé, ce pas moun qui a fait confiance, non Parce que, ce qui passé, en point, ce qui dit, côté, moun, êtes, il komprende byen, kounya la, pou chef misyon, wap pral di nou kon sa, moun yo soti fom, yo en fom, sante yo oke, okay, yo bel e byen, dok tout bagay sou kontrol, dok, fraze se, ki es yo kon gidnape, epi lalap soti pou labdou, nou byen, nou bel en fom, ki, nan mèk, nan mèk bouch ki es nou kon dade temwanyaj sa, non, edè m komprende, paske, si yo privo de libetè, on dire, monsie dam yo, de sa yo lage yo, se nan pansyen yo tali, et pas kidnapping bagay la dedans et nous rappelons, nous ministre justice là dis nous clair, ça prend des semaines ça prend un mois mais dès sortir. et puis 15 retentements, toujours ça passe, ministre moi c'est là très important pour M. Banou, explication de ça qui a passé oui frère ça oh yes parce que ministre justice là font des déclarations comme ça yo en forme côté yo, yo, yo sécuriser toute bagay net E me kou nya la, chef misyon bral ve nou kobran oui Yo soti, yo an form, tout bagay ok, yo an sante Yo an plen form freze se nou pa bezon enkyete nou Me se kwa l'histoire? Me se kwa l'histoire freze se? Se kwa l'histoire? Paske je bagay la elan, vinri vobo mou konfuse Maka kobran sa kap pase ya. E pi denye man la, nou mini justisa sot siten an gidnabin E pi l'bral do, tout bagay sou kontrol Moun yo tre bie, yo nou mezon ki sekurize Et puis, où sont les États-Unis qui prennent le doux Oh oui, et eh, nous pas besoin. Ils ont eu un pas jamais pris un nouvel moun yo. Mais, mais, non, mais, non, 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 mes mm amis. -mm. Bagaille, dossier ça. Dossier kidnapping, 17 missionnaires ça. On m'a, ma franchement Est-ce que Baz 400 a so, te kidnappé et Chef Mission, après, elle dit comme ça. Les papes cité non, mon parce parce on connaît le reste, pour qu'on libère, donc... Les li papes cité non, etc. Mais rappelez-nous, dernièrement, là, les que y été eu neuf étrangers prêtres français, ils ont yo été cités, non, yo, etc. Après ça, les prêtres ça en France, ils écrit des eh, documents, fait document documents, écrit li livre livres, etc. Ils dit, mais qui ça qui s'est passé Mais qui s'est passé Nous, on tout tous mignons Men, ki sa ke fe jounen jodi ya? Oken nou Ameriken avek Kanadyen pa soti nan koze dey ya? Non freze se, eske kidnapin sa? Se to kidnapin ki te reyel pou tout bo? Non, pose tete ou kesyon sa. Eske te go kidnapin ki te fet pou tout bo? Se les Etats Unibral dim, yo go paket FBA avek plize responsable sekirite an Haiti ap menen anket, men yo men yo pa pre nouvel, yo pa, pren, yo pa ge oken detay. Sa ve di... you a caché nous une série de bagay. et non seulement tout par boricite j'ai bagaille là tombé ya, mini justice ki qui pas se diplomatie là qu'il e les frères et sœurs so, dit on on kaille qui sécurise. donc combien fois pour on kidnapper au monde puis pour un chef venir dou comme ça li non kaille qui sécuriser toute bagaille OK jamais Jamais au grand jamais ça n'a pas discoulé. Ministre de la Justice encore, oui. <laughs> en tout cas, il y mais des choses compliquées dans les Chef, nous, yon, franchement, des fois, on pas regardé, nous ne savons qui sac dans la tête, et puis tout nous ne savons pas qui est-ce qui gagne dans pays pays, qui est-ce qui l'État. Ni l'État, ni la gang, tout traque. On va toujours de notre premier ministre, qui n'a pas négocié avec la gang. Tandis qu'elle n'a pas l'acquatio, elle a fait tout le président, la Kylie, après ça, elle a mis des notes de pour le dire suspend. Suspon paske m pa sonje bagay kon sa. Si apel la te importan, you understand nou tap sonje. Se paske apel la pat importan ki fe m pa sonje. Dok, an tou ka freze se, kanmen note sa... E Claude Joseph mette deyo a la priyo enozore Abinadel, Abinadel bral ge problem pi red, el bral komanse fout a riel problem a ba, sotan deya bagay la komplike. E jemam gade peyi a la freze se, go kachou boum bek pou, ge pou pete la dan, rale kreyon nou make, jounen jodi am de dinosan. Mais on était ferme, on toujours collaboré, donc paysans, ont toujours continué travail parce que c'est ça qui permet tout rester en pleine forme, c'est ça qui permet tout utiliser le pays, parce qu'on fait tout sacrifice déjà au supposé faire Mais franchement, moun sa yo, femme dit nous plus utile le pays parce que les gens ont dirigé, son qui clair. Diaspora plus utile le pays parce que les gens ont dirigé, parce que les sénateurs, etc députés, présidents, touché l'argent dans le pays. moun sa plus utilisé passé parce que et ça qui projet nous qui bon l'hôpital qui bon route donc les gens qui commence faire ils pas jamais continuité parce qu'il faut que les toujours qui zones zone sans courant tout sale pas de route pour ca toujours que même discours ça pour continuer voler en tout cas destin nous nous bravo Claude Joseph continue à la bataille parce que dans moment là c'est nous, nous même c'est celle où même moi gonjan camper dans ligne Ouwa samdou la, gonti rezistans tou piti men, monsye kamba yo sepan ek serye yo ap jere. Mersi paskot ap suiv avèk atensyon, e mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen pralè m ap kiton an bra papa mounje, paske se li menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bonjour, monswa tout moun nou pa mse fouko, nap kwaze nan lot videyo. Ou revoir, a la pochene. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m pralè. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.